k ap batay, yon militan politik ki anfas gouvènman an. Donk, yo pran l, yo arete l, yo mete l nan prizon. Donk, aktyèlman la, Ara penitansye, sou lòd pouvwa a, sou lòd pakè a. Donk, nou menm batay la pral anpil, paske tout sa n fè la, nou goumen ak komisè yo pou yo ban n Arab, lè yo sèmante sou vi yo. Yo di yo, enfraksyon an konsome, pa gen libere Arab. E m di yo sa. Mwen m te gentan met sa nan tèt mwen. Batay lan pa fasil ditou. Dènye mo m di Arab anvan m ale. Arab, kwè nan nou. Aprè Granmèt la, byen si. Aprè Granmèt la. Nou pral fè, kabinè pral fè tout sa k konnen ki de dwa e de politik pou la. Ensitasyon a la vyolans yo di l fè a, yo pa di. Non, yo pa mete l, yo pa mete l. Kisa yo mete? Yo mete konplo kont la sûreté de l'État. Kont la sûreté intérieure de l'État. Sa vle di, sa ta vle di, Arab nan pran deklarasyon l, Arab ta di pou al atake PM nan. Arab ta di pou al atake yon manm nan pouvwa a. Kounye a, kisa n mande komisè gouvènman yo? Nou di nèg la gen dwa fè revolisyon. Gon eksè de langaj, li pale, li di w ki bagay. Nou ka konprann sa, se yon erè. Men kounye a, kilè Arab te rive l atake PM nan? Kilè Arab te rive l atake Marjorie Michel? Kilè Arab te rive l atake André Michel? Kilè Arab te rive l atake X, Y, Z? Sa vle di, de pwen de vi jiridik, tout sa l di yo, nenpòt nèg ka pale tete al djòl li. Menm ekspresyon an. Men èske l konkretize l? Non, l pa konkretize l. Mezanmi, komisè yo di w sa menm, se paske li atake swa André Michel e Ariel? Non, non. Le fèt ke l ap di al dechouke entèl, fè sesi, fè sela, kounye a, kòm se le parquetier li travay pou le kont du pouvwa mèt la, ebyen se nòmal, si pouvwa yo menase, y ap fè travay bòs yo. Sa di, fò n te atann a sa, lè w kanpe anfas pouvwa sa, lè w kanpe nan batay sa, pou ap revandike dwa pèp ayisyen an, menm lè nou menm tou, defwa nou di Arab, monchè, fò l mete do li menm, men sepandan, mesaj ke l ap lanse a l enpòtan. Nou pale avèk li maten an. Tande, tande, e ban m di nou, ban m di nou, se sou dlo wi, 2 zèdtan wi yo pase Arab sou dlo nan bato wi. Sa vle di, menm lapolis pa ka pase manyen li. Èske Arab la fè sa? Sa vle di, kounye a la, nou menm, n ap toujou di l, batay pou libere militan politik yo. Batay pou libere sa k pa kapab yo. Batay pou libere sa k fèb yo ap kontinye. E m ap di popilasyon pa kanpe, Arab bezwen sipò nou. E pandan l anndan an, li pa febli non. Li pa febli non. Li pa febli. Pandan l anndan an, ban m fini. Ban m fini. Pandan l anndan an, pandan l anndan an, Arab kanpe dan wi fas a komisè yo. Li kanpe dan wi. Se nou menm kòm avoka k ap di Arab, e avoka l ye, ban n travay. Men, n ap di popilasyon ayisyèn nan, yo mèt konte sou kabinè sa, tout avoka sa yo la, gwo bout avoka sa, militan sa la. Aprè Granmèt la. E di la, n ap kontinye avanse. Donk, lendi, n ap tann tout militan nan tribinal la paske nou pral plede dezyèm faz batay la. Paske avoka entelijan. M te gentan konnen pakè a p ap pran misye. M fè habeas corpus. Trè byen. E n ap tann dwayen an pou l pran responsablite l.